E pou m di w, palan de sa, kòman moun yo ye Ayiti a, bagay? A, ou konnen, Ayiti, moun yo mouri ap mouri tout jounen san malad. Ayiti yon peyi tèt anba. Pa gen travay, pa gen, tout Ayisyen prèske fin kite peyi a nèt. Kote y ale konsa? Tout kote, ou konnen Ayisyen tout kote, Ayisyen tout, Ayisyen pa gen kote yo pa konnen akoz peyi a pa gen ankadreman fiks. Bueno, e, m ap di w, apre sa, manman w, m Ou konnen, kanmenm, kanmenm, ap degaje yo pou yo wè sa pa lavi. Depi w pa kouche sou kabann lopital, ou di. Wi, se sa, se sa. Paske Ayiti se yon peyi la ki tèlman tèt anba. Se sa k fè mwen, m oblije m kite peyi a paske m pa santi m alèz. Non sèlman vi manman m ap gaspiye, mwen menm tou ki yon ti jèn, m pa konnen, m pa gen okenn pwojè nan men m. Malgre m fini, m fini, men peyi mwen, peyi mwen an tèt yo, yo pa bay kenn ti jèn ankadreman. Se sèlman move zak, sèlman lè w fini lekòl. Pitit, veye kò w nan lari a paske imigrasyon vrèman rèd. Non, m pran nouvèl sa, m pran nouvèl sa depi lè m ap monte a. Konbyen mwa w genyen depi w vin sot Ayiti? Non, m fenk vini, apèn m pa gen 2 semèn isit. Hein! Ou fèk vini? Epi w gentan pran lari Sendomeng pitit? Ou konnen ou m rekonèt nan zòn nan, m di m pa ka rete san m pa pase wè w kanmenm paske m pa gen anpil moun. Konnen w konnen m pa koni, m fenk parèt. Wi men w kijan bagay. Non men ou pa sanble Kongo, ou pa sanble Kongo a non. Anpil moun di m sa depi lè m parèt la nan stil mwen, bagay sa yo, m konnen. Kanmenm, kanmenm. Men ou konnen m ap di w byen nou, ou chita la kòmsi, ou konnen mesye a on jan jalou paske depi w wè l pa. Monte lakay la la m wè sa m jwenn non pou m manje paske bagay yo pa bon nan men m la non. Ah! Sa w panse di a? M on ti jan etone paske m pa konnen m pa alèz. Men pè mizè, ou pa manke malelve. Men Kòman? pou ki antre konsa? Kay mwen pou mwen ye, mwen kredi la wi. Atan gad figi misye kap vin di li redi, redi, redi la. Chita non, mwen chita. Kape nan pòt la. M pale m de ou nou papa m nan. Tout frè m nan, jeneral mwen an. Non, baz. M fenk sot Ayiti, sa se pou di nou, m te pase wè l. Wi, se konsa, pase nou menm depi wè nou depi nou toujou gen kouzin nan pa nou. Nou toujou gen kouzin, nou gen kouzen. Mwen menm m pap gade gason. Trankil, trankil. Trankil. Sa gen, ki moun sa? M pa konnen, m pa alèz. Mari m wi pitit. Mari m mesye a e wèl frekan konsa l sou moun konsa wèl mi pa antre li pa menm frape pòt la menm bon mezanmi m pa konprann hey! M ba l m ba l Hey! Eskize m wi jènòm eskize m wi eskize m wi mwen m pral travay avè w m ba l se pou mwen menm. Li pa konn sa moun tap di hey tann tann hey! Bon m di w yon bagay byen pè mizè, si w wè m ap pale avèk kouzen m nan, ou annik mik ou ouvè pòt la ou frape, ou pa menm frape ou antre, se pa anyen serye nou t ap di. Kòman sa? An nou pa t ap di anyen serye a. Nou menm, mwen m pran, m pran nan panyòl deja, nèg panyòl sa yo abitye manje, m te gen premye madanm mwen, e nèg panyòl sa ki te mete m Ou wè depi w ap pran jèn gason toujou konsa, toujou ap brize kè w. Depi w ap pran jèn gason. Wi paske w twò jèn ou toujou panse konprann. Ou pran m pou bon Ou te jwenn mwen twò fasil. Ou pran m pou bon. Ou konnen tout moun depi m ap pale a yon moun se yon bagay. Pa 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 manyen m, pa manyen m. Pa manyen m pè mizè. M di w pa manyen m, m di w pa manyen m. M di w pa manyen m. Pè mizè se de Ayiti l ap pale m, li fèk sot Ayiti. Kòman sa, kòman sa? E kouzen m pitit la, pitit e fanmi m li ye dayè. Dayè nou menm jèn gason se pè mizè, pè mizè. Kòn. Men kòman, m wè w vin, m wè w vin a zak gwo kounya oh. Ok, kounya la ou te pran kouto a mwen menm m pran kouto a nan men. Non pase misye byen frekan li ase malelve. Ap vin loje pitit li konsa. Pa fè sa, pa fè sa, kalme, kalme. Non. E pa kounya la, e pa kounya depi nou nan jèn, kounya depi nou nan jèn gason, mwen m te gen premye madanm mwen. Mwen son timoun de byen ye men misye vrèman malelve. M bezwen konnen si se kote l soti si se nan kèk. Veye w tou. Veye w tande. M anndan w a ret. M ta youp nan kò l m pike l wi, m fè l. Bay san. Etire san kochon nan. Ou tap fè m bay san kwè bèf. Non san kochon m tap etire nan ou. San kochon an? frekan, malelve. Se yon moun. Ou wè ti eleman se yon timoun de byen. M konnen nan lari m te pran. Ti eleman se yon timoun de fanmi. Byen elve. Mwen l ap gade m. Al kouche w dòmi. Al kouche m dòmi. W ap pran ret nan plezi w avèk nonm. Al kouche w. Mine, demaske w devan m nan. Demaske w devan m nan. Sou moun. Mwen di m ale wi paske m pa alèz menm. Ou santi w alèz pitit bon mwen m tan santi dlo m santi m ta bwè pitit mwen paske jan bagay yo ye la. Konsa, yon nèg rive konsa, menm nenpòt lè l ka bon move kou la, moun pa menm konnen, dayè tout pòt fèmen, vwazinaj ka pa teni kont. Vwazinaj Sendomeng sa yo. Ou mèt ap goumen a mariw yo pap kanpe pou ou non pitit, se lè aksyon fin fèt ou tande yo diw wii e konsa yo ye, men ou konprann misye malelve, papa misye papa malelve. Genlè ta sanble nan gang li soti a. Jan moun yo ap pale a genlè fanmi yo ye vre. Misye pa sanble lekòl, ou konnen jèn gason sa yo menm. Jan malelve. Misye malelve. Li bay fanm nan kout se ti moun sa la genlè fanm ta mandel padon. Fanm ta mandel padon. Jan moun yo ap pale la. Ou pa di e kouzen w? Bon m di w e kouzen m pè mizè ou vini ou banm kout sentiwon pou granmesi pè mizè. Bon m manke pike w wi. M te Antoulèka lè wè l vini li ka fè w lòt bgy. M konnen m fè m konnen m fè moun mal wi men fò m reflechi avan m aji paske m te gen premye madanm mwen se nèg panyòl yo ki te kraze l sitou pou abiman li fon ti leve kanmenm sitou pou abiman abiman nèg panyòl yo te pran yo yo te pran nan men m deja e sa k fè m vin m vin avè fanm sa la m ap kale dèyè m avè l men m pa ta vle w Se pa kouzen nou ye map diw balo. M baw respè w mwen m baw respè. Wi sa ye. Wi mèsi kouzen. Ou konn sak pwoblèm nan? E tèlman fi yo pa fè mari yo konfyans. Lè yo vin nan kay la kouzen yo, yo di w e pa kouzen yo. Pou jis yo pa ka fè w koupe l non. Men m tap pike l wi. M tap pike l si e pa Bondye m pike misye. Mwen franchman m gen ta kriye la paske m wè ke m ta pral fèt devan je m la m fèk sot Ayiti epi ap fè ke m ta pral jwenn yon lòt kote ankò m wè aksyon ap fèt pi rèd. Ah fanm sendomeng yo konsa wi a kouto wi kote nèg la met kouto a pang fanm nan pranl Ebyen kòm ou di ou pap rete men ou konnen imigrasyon an cho nan lari a leve w ale bon m ouvè pòt la pou ou m pral kalme misye paske ou konnen lap Wi se sa di fò l pale avèm. Ebyen ok. Ok ale a Bondye. Gade yon wont papa Bondye.